La sosyete, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon enfòmasyon politik pou nou. Kote nan baz 5 segond yo met yon nèg anba kòd. Pase abòne pou nou guys, pataje pou nou, like, kite ti kòmantè pou Fednaelle fans tanpri silvouplè. E ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa pou premye fwa zanmi m, pa ale san ou pa abòne. Mezanmi gade tout videyo a epi kite ti kòmantè pou mwen. Ann tande avèk mwen. Zanmi kòman ou rele? Kanpe tèt ou. Kòman ou rele? Ou rele Cavens Lafontant. Ki laj ou? 24 an. 24 an. Moun ki zòn ou ye? Bon m ka di antre de m se moun ni Pòtoprens ni Wanament. Nou se moun Pòtoprens, moun Wanament. Pòtoprens nan ki zòn? Ki zòn ou sòti Pòtoprens? Bon, alò lè m pa konn zòn sa, se lè m te Pòtoprens se nan sant m te ye. Te nan sant Pòtoprens? Kote? Sant dakèy. Sant dakèy. E lè w sot nan sant dakèy? Bon, lè m sot nan sant dakèy, m vin ale Pòtay Leyogàn. Ou te Pòtay Leyogàn. Ya. Men popilasyon an ba ou, lè w t al fè yon brakaj nan yon biznis, yo gon zam yo pran nan men w. Kote w jwenn zam sa? Ok, zam sa, se yon zanmi m ke mwen leve ansanm avè l nan sant dakèy Kafou. Misye ki rele Ti Chawony. Epi, m te al lakay li, m t al wè l, m te vòlè zam nan. Misye te nan sant dakèy, ou di rele Ti Chawony? Yo rele Luckson, vrèman non l. Men yo konn non gang li se Ti Chawony. Ok. Non gang li se Ti Chawony. Ok. Mentnan w al lakay misye, ou vòlè zam nan, misye pa konnen? Ya, misye pa konnen. E di misye se, ou di misye nan ki baz li ye li menm? Ya, misye nan 5 segonn. Nan 5 segonn, Vilaj de Dye. Vwala. E di ou menm ou konn al anndan vilaj? Wi, klè, m konn al anndan. Ou fè pati de baz 5 segonn? Bon, m pa fè pati de baz 5 segonn. M gon bon zanmi m ki nan baz 5 segonn. M pa fè pati de gang 5 segonn. Men ou gen relasyon avèk baz la? M gen relasyon avèk zanmi m nan. Kòman zanmi w nan rele? Ti Chawony. E nan ki gang ou fonksyone Pòtoprens? Zanman m pa fonksyone nan oken gang. Je suis seul. E ou vin Wanament la, ou sou konbyen brakaj ou ye Wanament? M vin Wanament sa fè yon lòt, sa fè dezyèm tantativ de brakaj. Kiyès ki te mennen w Wanament? Wanament pa gen okenn pwoblèm. Tout fanmi m Wanament. Se moun Wanament. Kiyès ki fanmi w Wanament la? La fanmi Saint Just, Michel, Moutèy, James, Saint Estime, tout moun sa yo fanmi m. Enfòmasyon yo fè, ki revele fè konprann ke ou genyen yon tonton w, ou t ap travay avè l, ou t al tante pou te fizye l nan biznis li, ki se yon medsen. Sa se yon fo, sa se yon fos enfòmasyon. Moun ki ba l, moun ki bay enfòmasyon sa. Men tonton w ta t al depoze plent dcpj pou ou? Moun ki bay enfòmasyon sa se yon fos enfòmasyon. M gen yon tonton m ki rele Angelo. Misye. Angelo kisa? Angelo Saint Just. Medsen li ye? Non, misye pa medsen. Misye se yon biznisman. M te di m ap kidnape yon pitit li. Kounye a epi, misye te rele dcpj, li di li pral depoze plent dcpj. Mwen menm pèsonèlman, m pote tèt mwen bay dcpj nan selil kont anlèvman, m te pote tèt mwen, m t al bay tout enfòmasyon, tout detay yo. E pou ki rezon w ta pral kidnape pitit tonton w nan? Pou l te ka ba w kòb oubyen pou ki rezon? Jis yon emosyon pa erè. Pa erè. Men, èske w te arive fè tantativ nan biznis lan? Non. E dilè a, lè w te rive dilè a? Jis dilè, m te Wanament samdi, m jis al dilè, m t al wè, m t al gad biznis lan. Kòm se biznis tonton m, m te pase vizite. Men lè w rive anndan, enfòmasyon fè kwè gen yon moun ou te rale zam sou li? Vwala, lè m rive, gen Léonce ki se ekonomis konpayi an. Kounye a m ta zam nan epi m rale l. Kounye a m ba l respè, m di a w konnen patnè m wi sa k gen la, epi l di m anfòm, m di sa k gen la, li di m pa gen anyen. Epi menm li menm, li pran moto epi m di l vin al depoze m, vin al depoze m. Pandan w rale zam sou li, li depoze w? Kounye a, non m pa rale zam. Lè m vin a zam nan, li wè zam nan. Nou bay respè, nou pale. Kounye a epi m met zam nan nan valiz mwen, epi li te sèvi m temwen, epi menm li menm li vin al depoze m e anba. Lè m rive m ba l respè, m di konsa, m di a, m di pa di pèsòn moun si m te vin la. Sa sèl. Ok. E se ou menm ki te. Lè w di pa di pèsòn moun nan. A di m pa di tonton m kòmsi m te vin dilè la, sa w konprann. Ou pa t gen pwojè pou te fizye doktè Evens? Doktè Saint-Just, pa gen okenn pwojè, pa gen okenn pwojè m fizye pèsòn moun. Paske m pa yon vyolan. Ki premye brakaj ou fè Wanament? Ok, premye brakaj la se yon brakaj ki fèt, je crois que c'est Kalvè, nan yon ti biwo transfè. M kwè ke tou a te evalye a yon 50 mil goud ki se te madi pase. Ou te pran 50 mil goud ladan l? 50 mil goud madi. E lè w fin pran kòb sa, ou rete fonksyone nan Wanament oubyen sa w fè? M te tou ale, m te vin pran moto m ale Okap, aprè sa m te moute Pòtoprens nan landemen. E kounye a, ou jodi an w al fè yon brakaj nan lòt mezon transfè a. Wi. Depi kilè w nan vil la? Ok, m vini yè, m vini nan wotasyon. Wotasyon antre isit a 2 zè di maten, m tou dòmi nan konpayi wotasyon an. E epi vè 6 zè, epi m konnen kòm m konn Wanament, vè 6 zè m fè ti mache, m fè lè, m fè lè, epi m al fè tantativ de brakaj nan lòt bank lan. Lòt bank lan ki se nan. Gaya. Epi m fè brakaj la, epi lè m rive, yeah, lè m rive m rale zam nan sou dam nan, lè m rive m rale zam nan sou dam nan, epi dam nan pè, epi dam nan pran kòb la l ban mwen, epi devan dam nan m fouye zam nan, la m konnen li pa gen ni bal ni anyen, epi m fouye zam nan nan valiz mwen, epi m ba dam nan do m prale, epi kan m rive pi devan jiske li bare vòlè, epi m jis tou kanpe. Epi pil moun zòn yo sène m epi yo kòmanse bat mwen epi yo fouye valiz lan, yo pran telefòn mwen, tout sa k te nan men m, tout bagay nèt. E zam sa ki kote jwenn li? M deja bay esplikasyon sa. E kote, men ou te gen kontwòl, ou te gen kontwòl transfè a? Ok, vwala, alò lè m rive maten an, kontwòl transfè a, se lè m rive, m jis di dam nan si l pa gen MoneyGram. Epi dam nan di m wi, dam nan di m wi li gen MoneyGram, kounye a m di konbyen to de chanj lan ye? Kounye a dam nan di m to de chanj lan tan, kounye a m di a bon si to de chanj, m di si to de chanj lan tan, m di pèsonèlman talè m ap vini. Apre sa m fè yon ti deplase, m fè yon ti deplase, apre sa lè m retounen, m vin jwenn biwo transfè a gen 2 moun ki vin pran sèvis. Kounye a etandone ke 2 moun, etandone ke 2 moun vin pran sèvis, epi m tann, m tann 2 moun sa yo k ap pran sèvis lan, apre sa lè 2 moun yo fin soti, epi. Poukisa se djòb sa w chwazi fè pou w viv? Jèn gason 24 lane. Antanke jèn gason 24 an. E ou plen fanmi Wanament? M plen fanmi Wanament, m gen 24 an. M se yon gran mizisyen. Pale pli fò. M se yon gran mizisyen. M se aranjè bakou bakou pèkisyon, m jwe nan gran gospel Pòtoprens. M fè yon pakèt gwo bagay. M travay Wanament deja, m konpayi responsab lojistik. Ou gen tout bèl metye sa yo pou chwazi nan bagay sa yo. M te lekòl, kolèj Molèn. Men si m ka di men ki rezon, men ki rezon ki fè m fè sa, se yon bagay ke, se, se, Avèk ki santiman? Kòman ou fè rive la yo? C'est une chose mystérieuse. E kòman ou fè rive la? Ki santiman, jounen jodi a, fanmi w, zanmi w, kondisip ou, k ap gade w, y ap arete w nan bwakaj, nan vòlè? Bon, jodi a, si tout fanmi m, zanmi m ap gade m, sa k te kondisip mwen, sa k t ap travay menm kote avè m, bon, jis sa m ka di, se jis lavi, bon, lè w pa dwat, lè w fè yon bagay ki mal, se nòmal ke pou lajistis avèk lapolis fè travay li. Alò, jodi a, m nan men lajistis, m nan men lapolis, ke ni lajistis ni lapolis fè travay. Dayè, m konnen ke m ap pran prizon e m ap mouri, pe enpòt sa k vini an. M panse ke kondisip yo k ap gade m, yo p ap fyè de mwen, fanmi m tou p ap fyè de mwen. Ou konnen si w ko. E mwen menm tou, antanke yon jèn gason, tout rèv mwen se te yon avo, yon jiris pou ede lèzayisyen a garanti lè dwa. M pa fyè m jis pral fè prizon, m jis pral fè. Waw, jiris pou garanti dwa moun tou sa. Ok, epi w chwazi al fè bagay sa, ou te lekòl, ou te gon avni, ou gen kondisip, tou sa yo. Di nou, kòman w konte kolabore avèk lajistis, avèk lapolis, lòt moun ki avè w, k ap fonksyone nan kleng nan ansanm avè w pou ta, pou lajistis ta mete men lapat sou yo pou evite gen san ki koule nan vil la, gen plis biznis ki kase? Ni lajistis, ni lapolis, m prè pou m kopere avè yo. Men, si m ap kopere, m ap bay verite, fò n ka dakò verite m ap bay la. M pa ka bay manti. Fòse ke n ap fòse m bay manti an pa bon. Alò, si m pral di n konsa, bon, n ap poze m kesyon, n ap di m èske m pa gen moun avè m. M pa gen moun avè m. Kounye a m pral di m te gen tan moun di, tan moun, tan moun. Se yon manti, kounye a m pral dakò, m pral di m m pa vin okenn moun. Yo di nou 3 ki moun nan vil la. Sa se sa moun ap di, sa se sa moun di, men mwen pèsonèlman, konsyans mwen klè, m di pa vre. Ok? M kopere a lapolis deja. Ou wè lè m te eseye fè tantativ de kidnapin nan sou tonton m nan, tonton m te di l ta pral depoze plent mwen dcpj. Mwen menm pèsonèlman m al dcpj nan selil kont anlèvman. M pote tèt mwen bay dcpj. Nan BRJ ki se biwo rechèch jidisyè, responsab analiz idantite. E lè w rive w di ou ta pral fè l vre, sa yo fè? M bay tout mesaj, tout prèv, di ke m ta pral fè tout bagay, pale, eksetera, epi yo wè efektivman yo konsyans mwen klè, yo wè m tout bagay, epi yo relache m. Epi yo di m ke m chwazi kopere avèk lapolis. Epi m fè m chwazi kopere avèk dcpj. Èske travay kounye a w ap fè la se travay koperasyon an sa? Bon, sa pa yon travay koperasyon. Si m, antanke yon pwofesyonèl, si m ta di w sa se yon travay koperasyon, mwen pa kwè se yon mansonj. Efektivman, èske w deside kopere avèk lajistis e lapolis? M deja kopere a lajistis a lapolis. Men sa m ap fò m ta dakò avèk verite m ap bay yo. E swa nou gen yon psikològ oubyen yon psikyat mete chita avè m, eseye li panse m, n ap wè konsyans mwen klè. Men nou menm, si nou panse se sa m ap di yo se manti, n ap toujou wè m pa kopere avè nou. Ou ka di nou. Zanmi, kòman w rele? Kanpe tèt ou. Kòman w rele? M te di sa deja, Cavens Lafontant. Ou rele Cavens Lafontant. Ki laj ou? 24 an. 24 an. Moun ki zòn ou ye? Bon, m ka di antre de, m se moun ni Pòtoprens ni Wanament. Nou se moun Pòtoprens, moun Wanament. Pòtoprens nan ki zòn? Ki zòn ou sòti Pòtoprens? Bon, alò lè m pa konn zòn sa, se lè m te Pòtoprens se nan sant m te ye. Ou te nan sant Pòtoprens? Kote? Sant dakèy. Sant dakèy. E lè w sot nan sant dakèy? Bon, lè m sot nan sant dakèy, m vin ale Pòtay Leyogàn. Ou te Pòtay Leyogàn. Men popilasyon an ba ou, lè w t al fè yon brakaj nan yon biznis, yo gen yon zam yo pran nan men w. Kote w jwenn zam sa? Ok, zam sa, se yon zanmi m ke mwen leve ansanm avè l nan sant dakèy Kafou. Misye ki rele Ti Chawony. Epi, m te al lakay li, m t al wè l, m te vòlè zam nan. Misye te nan sant dakèy, ou di rele Ti Chawony? Yo rele Luckson, vrèman non l. Men yo konn non gang li se Ti Chawony. Ok. Non gang li se Ti Chawony. Ok. Mentnan w al lakay misye, w vòlè zam nan, misye pa konnen? Ya, misye pa konnen. E di misye se, ou di misye nan ki baz li ye li menm? Ya, misye nan 5 segonn. Nan 5 segonn, Vilaj de Dye? Vwala. E di ou menm ou konn al anndan vilaj? Wi, klè, m konn al anndan. Ou fè pati de baz 5 segonn? Bon, m pa fè pati de baz 5 segonn. M gon bon zanmi m ki nan baz 5 segonn. M pa fè pati de gang 5 segonn. Men ou gen relasyon avèk baz la? M gen relasyon avèk zanmi m nan. Kòman sa moun nan rele? Ti Chawony. E nan ki gang ou fonksyone Pòtoprens? Zanman m pa fonksyone nan oken gang. Je suis seul. E ou vin Wanament la, ou sou konbyen brakaj ou ye Wanament? M vin Wanament sa fè yon lòt, sa fè dezyèm tantativ de brakaj. Kiyès ki te mennen w Wanament? Wanament pa gen okenn pwoblèm. Tout fanmi m Wanament. Se moun Wanament. Kiyès ki fanmi w Wanament la? La famille Saint-Just, Michel, Monteuil, James, Saint, Estime, tout moun sa yo fanmi m. Enfòmasyon yo fè, ki revele fè konprann ke ou genyen yon tonton w, ou t ap travay avè l, ou t al tante pou te fizye l nan biznis li, ki se yon medsen. Sa se yon fo, sa se yon fos enfòmasyon. Moun ki ba l, moun ki bay enfòmasyon sa. Men tonton sa t al depoze plent DCPJ pou ou? Moun ki bay enfòmasyon sa se yon fos enfòmasyon. M gen yon tonton m ki rele Angelo. Misye. Angelo kisa? Angelo Saint Just. Medsen li ye? Non, misye pa medsen. Misye se yon biznisman. M te di m ap kidnape yon pitit li. Kounye a epi, misye te rele dcpj, li di li pral depoze plent dcpj. Mwen menm pèsonèlman, m pote tèt mwen bay dcpj nan selil kont anlèvman, m te pote tèt mwen, m t al bay tout enfòmasyon, tout detay yo. E pou ki rezon w ta pral kidnape pitit tonton w nan? Pou l te ka ba w kòb oubyen pou ki rezon? Jis yon emosyon pa erè. Pa erè. Men, èske w te arive fè tantativ nan biznis lan? Menm non. E dilè a, lè w te rive dilè a? Jis dilè, m te Wanament samdi, m jis al dilè, m t al wè, m t al gade.